Mwen salye tous les auditeurs et toutes les auditrices de la radio télé Source de Vie. Aujourd'hui, nous sommes là pour vous présenter l'émission Réveil en Action. Réveil en Action. C'est une émission qui est là pour vous aider dans les affaires spirituelles. Nou la pou nou ede w transfòme vi w à la gloire de Dieu. Nou konnen gen anpil moun k ape beni avèk nou, k ape koute nou partout et ailleurs. Nou salye yo nan non Jezi Kris de Nazarèt. Men jodi a nou gen yon moun espesyal avèk nou, yon moun ki trè espesyal. Se manman matènèl nou, e manman espirityèl nou. Sèvant sa nou wè ki chita bò kote nou la. Donk se li menm ki fè nou konn sa k rele levanjil. Donk se manman nou, li te pote nou 9 mwa nan vant. E se li menm tou ki ba nou levanjil la tou. E m kapab di levanjil la fè m byen. Donk m santi m kontan, se avèk yon kè trè jwaye pou nou kapab avèk manman nou jodi a la. E nou pral bay Bondye glwa e nou pral pale konsènan de revèy. E li gen anpil revelasyon tou, li gen pou li kapab pataje avèk nou. Anpil eksperyans li fè avèk Dye. Se kèlkeswa moun ki aksepte Jezi Kris kòm sovè pèsonèl, li gen yon revèy ki eklate anndan l, e revèy la li kòmanse pou li. Manman, m salye w nan non Jezi Nazarèt. Bondye beni w. M salye w nan non Jezi Nazarèt. M salye w nan le non de Jezi maten an. Nan non Bondye ki vivan ke tout Dye e ki pap janm pa Bondye. Maten an se yon reyèl plezi pou mwen pou m pou w wè fas ou wè mwen fas a fas, ou nou pa wè fas a fas men ou wè m de lwen. Men w ap gade mwen, menm si m pa wè w men w ap gade mwen. Maten an Bondye beni w zanmi mwen. E levanjil sa a maten an, se yon levanjil, se yon piyay li ye. Depi ke w asepte Kris kòm sovè w, ou ret nan volonte Bondye, epi w ap wè anpil mèvèy, w ap wè anpil mirak. Amèn. E granmoun sa a se yon granmoun ki pase anpil mizè, kounye a granmoun sa a se yon granmoun ki gen 80 ane k ap pale avè w la. E Leseyè fè anpil bagay pou mwen nan lavi mwen, e m pase anpil soufrans, e lè w soufri avèk Bondye, epi Leseyè ap chanje chemiz ou. Amèn. Maten an, m pa konnen ki kote w ye, kote w branche zanmi. M pa konnen nan ki sikonstans ou ye, nan ki eprèv ke w ye. Paske mwen, m ale peyi etranje, m wè kòman sitiyasyon bil yo, kòman yo ye. Men pitit mwen, pa gade sou bil, piske zo w anlè. Paske Leseyè li menm, se li ki mèt syèl la, se li ki mèt tè a. Se li ki chèf tout chèf, se li ki seyè dè seyè, e se li menm ki towo dè towo, kapab fè tout bagay. Apre Leseyè, pa gen anyen ki enposib. Rete sou Egzòd 14, vèsè 14. Mwen menm k ap pale avè w la, m pase anpil soufrans, e pou Bondye fè wout avè w, fò w asepte soufri. Amèn. Fò w pase nan dezè avan w rantre nan Kanaran. Amèn. E Kanaran bèl, se vre, men fò w rantre nan dezè a. Amèn. Soufrans pa m, m sonje, e lè m vin pran Kris kòm sovè m, m te rete avèk yon sèl ti wòb sou mwen. E apre sa, m te gen yon ti boyo, men boyo a, se pa mwen ki te achte l. Se pandan m kanpe nan pòt la, m di, Seyè, m pa gen soulye, m al legliz, ni m al nan jèn. Epi m pa t wè tente maske, epi m wè yon ti lapli parèt, epi devan pòt la te gen yon ti kanal dlo, epi m wè de boyo ap kouri sou tèt ti kanal la, epi chak gen yon epeng sou tèt li. M te desann, mwen pran li, m vlope l nan wòb mwen. Lè sa a, m pa t ko vrèman konprann Bondye, paske ki te mele m si moun te wè m te pran boyo Non, manman, talè, anvan w vin sou sa, nan ki ane ou konvèti? An 77. Kisa k fè w te konvèti? Paske lè w te konvèti, m te timoun, m pa t gen bon konprann tankou jan m ye la kounye a. Men kisa k lakoz ou te konvèti avan nou rive sou gran temwayaj sa w ap bay la, e ki pral rekonfòte anpil nanm moun? Sa k te lakoz ou konvèti? Nan ki ane ou te konvèti? Ebyen, mwen konvèti an 77. Fon ti avanse, ou pale pi fò, manman. Mwen konvèti an 77, e papa pastè Zoun, se pa te yon bòkò kòmsi m ta di w ki t ap fè kout kat, epi te gen peristil. Men se yon mesye ki te gen yon gwo dyab nan tèt li ki te rele Fouye. Dyab sa a, se mwen l te renmen. Se mwen l te renmen pou m te rete avèk chwal li a, paske moun sa yo se chwal yo rele yo. Ebyen, Leseyè te fè pou mwen, yon jou konsa l te sòti, Epi Leseyè fè m al pran Kris kòm sovè m. Men lè m al asepte Jezi kòm sovè m, lè m vini, l ale l kouri sot deyò, l achte yon boutèy tafya, li voye nan figi m. Lè l voye nan figi m nan, epi m pa di anyen, epi m lave figi mwen. Epi apre 2 jou, 3 jou konsa, epi m retire afè m nan kay la, epi m kite pa l. Lè l te sòti, lè l vin parèt, epi li wè m pòt la fèmen, li di, apa w pa ouvri? M di non. Li di m ouvri non, m pa ouvri. Epi li menm pran kle a l ouvri, lè l ouvri l sezi, l etone. E pou l wè m kite l. Enben depi lè sa a, an 77 sa a, Leseyè te sezi kè mwen. Li te pran mwen. E fòk mwen di w, e tout moun k ap fè rebèl avèk Jezi, si w pa pran Kris kòm sovè, w pral peye konsekans lan. M te gen yon timoun ki te gen yon ti fyèv, yon ti, pa respè, yon ti vèsman anwo kò m baba, nan dimanch a 5 è, enpi te gen yon bòkò ki t ap pase, epi m rele bòkò a, bòkò a di m voye l lakay li. Lè m voye l lakay li, bòkò a di m, di madanm li pran dlo nan teren l benyen, m pa konn sa k rele teren. M pa t ale, men m voye yon moun pote l ale pou mwen. Lè moun nan mennen timoun nan ale pou mwen, 5 è apremidi, dimanch, enpi 5 è lendi maten, timoun nan mouri. Enpi m te mare senti mwen, epi m pran kòbi a, m al depoze timoun sa a nan mòg. Lè m mete l nan mòg, epi lè m te gen yon foul moun avè m, lè m ap retounen, yo wè m fè yon lòt wout, m santi pou m fè yon lòt wout. Yo di, kote w pral la? Apa w pral lakay ou? M di, non, Leseyè rele m. Paske m se yon, fòk mwen di w, m se yon levanjil si m te chite. Paske manman m, lè manman m fèt, m pa fèt nan levanjil, men m leve nan levanjil. Men lè m vin granmoun mwen menm, epi m te kite, m te, alò kouman m di bò m te kite levanjil, li fè m mal, paske se yon bagay ki twò bon. Pa gen yon moun ki asepte Kris pou di levanjil fè l tò. Okontrè w ap regrèt tan w te pase, ou te pèdi yo. Ebyen, m vin, m rantre nan yon legliz lapwofesi, epi te gen yon pè ki rele Pè Sansan, li priye pou mwen depi lè sa an 77, Leseyè sezi kè m. E pou m sèvi Bondye. Fòk m di w m santi m konekte ak Bondye anpil, m renmen Bondye anpil anpil paske l fè anpil bagay pou mwen. Kounye a manman, se papa m ki te konn ba w kòb pou manje, pou bwè. Papa w te konn ban m. E demon sa l te renmen w anpil, dyab ki te sèvi avè l ki rele fouye a. Kounye a lè w vin kite papa m kounye a, ki aktivite w fè pou w te kapab pran swen nou? Paske gen bagay m pa okouran, mwen te timoun anpil lè w te aksepte Jezi Kris avèk nou. Kòman w te fè? Kòman w te viv? Lè sa a, m te gen kay mwen, m kite kay la, epi m al dòmi nan yon legliz metodis avèk tout timoun yo. Vwala te gen lalin te klè, epi gen yon gwoup moun k ap pase, epi yo di konsa ke, lalin klè sa a ap fè yo pran moun wi. Epi, moun nan di, kilè l ye la? Lòt la di se 5 è. Yon lòt moman tan ankò, yon gwoup vin ap pase ankò, epi m tande yo di konsa ke, o! Lalin klè sa fè pran moun wi. Se minwi l ye la wi. Epi timoun yo m pran kriye. Pandan m pran kriye, epi m fè timoun yo kouche sou ban an. Paske y ap vin fè kowòt maten a 5 è. Epi m kouche sou ban an. Men lè m kouche sou ban an, men pastè a te rele pastè Kreton ou pastè blan, tout moun ki vin kote l, li ba yo kay. Mwen m pa t janm mèsi la konprann sitiyasyon m, m pa t janm temwaye sa. Se sèl dyak legliz la ak madanm ni ak pitit li konnen m te anndan legliz la. Pastè a pa t janm konnen. Enben, kounye la, m vini, m fè timoun yo kouche. Timoun yo kouche, epi m ap kriye. Pandan m ap kriye, epi m wè yon mesye parèt byen kostime, li di m, Kisa w genyen? Sa w genyen? Ou pa konnen kounye a yon klendèy m ka ba w kay, m ka met timoun yo lekòl, m ka ba w komès. Amèn. Epi vrèman, lè demen maten, san moun pa t konn afè m, se wè moun ap pote kòb, vide kon yon sèk de sèl benit pou mwen. Epi m ale vrèman, m lwe kay, epi m al fè komès. An nou bay Bondye yon aplodisman pou sa. Epi m enskri timoun yo. Sa se yon gwo mèvèy li ye. Sa se yon gwo mèvèy. Donk, Dye konn pitit li, li konn kot pitit li ap dòmi, e Dye konnen tou ki moun ki pran pozisyon, amèn wi, pou sèvi l. Epi mwen ap fè komès, epi timoun yo enskri lekòl. Men fòk mwen di w, bagay yo pa te tèlman bon pou mwen. Men m te rete la ak fidelite. Ou wè fidelite, zanmi, kenbe fidelite w. Kenbe fidelite w. Fidelite fè anpil. L ap fè w wè sa w pa t wè. Epi l ap fè w chita pami lè gran. Ou konprann? Men lè w te kite papa m nan, èske papa m te toujou vle pou l retounen avè w ankò? Papa w te vle pou l te retounen, gon jou li rele m yon kote ki rele Sou Bèlè. Lè l rele m pa ou menm menm, li te kontre avè w, li mande w kot manman w, ou di manman m la. Li di w pou rele manman m ban mwen, lè l rele m, manman, ou vin, m di m pa prale. Men gon sèvitè ki di, on sè Mari m wè desizyon w, ou pa vle tounen, m pa ka di w tounen. Men sepandan, si li rele w, se pou w ale. Lè m rive, m jwenn li, li di m konsa, li vin rechèche m pou m al lwe kay. M di, kòman lwe kay? M pa ka konprann. Li di, lwe kay. M di, m pral lwe kay? Li di, nou, nou pral lwe kay. M di, o, pou m ta lwe kay avè w, fò pastè a, predikatè a, dyak la, dyakonè, zegwi, tout ta konnen, manm komite pou ta konnen. Epi l di konsa, a, m konprann ou wi. Lè m t ap rete avè w, se sa w te fè, w te mennen m devan fanmi w tou, ki mennen m kote m di wi. Kounye a la, ale kot pastè Kreton. Rive kot pastè Kreton, pastè Kreton rele m, li di m konsa ke se pou m retounen, e paske m poko responsab timoun nan Pòtoprens pou peye kay ou bay manje pou lekòl, se sa k fè m pa vle tounen. M di pastè, m mande w padon, se bèje m ou ye. M di bèje m ou ye, m mande w padon, m mande w eskiz. E bon, kote l kote l pou ban mwen, men Bondye a ban mwen. Epi, m kite. Lè mesye sa a te voye rele m nan, mesye a te gen lajan nan men l, lajan. Paske se yon moun, lajan nan men l, la gen dwa fin ban m nenpòt kòb la, epi yon moman tan l ban m kòb ankò, pou laverite. Epi tou kounye a la, lè l te vin rele m m al dèyè kay la, m pa t dakò a, timoun yo, m al lakay mwen, timoun yo kouche sou vant mwen, menm yon wayal pou 10 kòb m pa t kab achte. Te gen wayal 5 kòb, te gen wayal 10 kòb. M pa t ka achte yon wayal. Donk, lè papa m t ap ba w lajan, ou pa t gen yon goud? M pa t gen yon goud, m pa t gen 5 kòb. Men sa k fè w pa t pran lajan nan men l? Paske m te gentan marye avèk Kris, m pa t vle fè bak, ni m pa t vle fè Bondye fache avèk mwen. Epi kounye a la, m ale, timoun yo kouche sou vant. M se yon moun, m konn pa gen anyen m ba timoun yo. M toujou kite yon ti lwil de rezèv, m toujou kite yon ti bout pwawo de rezèv. M met chodyè m cho, epi lè m fini, mwen lage yon ti sèl ladan li, yon ti pwawo. Epi lè m fini, m lage dlo. Epi chodyè a rele, vwazen an di, w a pa sa pa rete anndan, ak tout pitit mwen kouche. Ebyen, lè m fini, m desann chodyè dlo a met atè, m pa gen anyen m met ladan. Epi tou, alepòk, sitiyasyon m, m konn desann nan pou moun ki moun Ayiti konn ri de Seza, m konn achte 10 mamit lapapen. Epi m pran yon bòl pou chak timoun yo, m mete yon gode dlo devan chak timoun yo. Men timoun yo te gen m krentif anpil. M di yo pa manje, paske si yo manje li pa grenn, li p ap fè anyen pou yo. Lè yo kale, epi yo, bòl la plen, lè yo fin kale, kounye a m fè tout manje m, epi m ba yo dlo yo bwè. Amèn. Sitiyasyon m te di anpil, m konn. Donk bagay la te konn tèlman rèd pou nou, nou konn fè jounen san manje. San manje. Donk se labapen ou konn bouyi. Pou m bay. Ou ka, yon ti mamit labapen oubyen nenpòt gwo mamit labapen? 10 mamit labapen. 10 gwo mamit labapen. 10 gwo mamit labapen. M achte a 40 santim. M bouyi yo chak jou. Gen yon jou, gen yon sèvant ki vin lakay mwen, m bouyi l manje. Alò, tout labapen sa w ap bouyi pou nou an, e a paske ou pa ka jwenn lajan non, men ou pa vle manje lajan dyab la. M pa vle manje lajan dyab, paske m te, oh wi, m te jwenn lajan dyab. Alò, si e pou poul ou jwenn poul, si e pou kabrit ou jwenn kabrit. Wi. Men ou pran pozisyon pou Jezi. Wi, men avan tout bagay sa yo, m te konn tiye 5 poul dimanch, 5 poul lendi. Ou konnen m regrèt m pa t gran pou m t ap viv bagay sa yo, manman. M te piti anpil. Donk, si m te nan laj pou m te swiv bagay sa yo, donk, gen de kote m te gentan rive, donk m pa t ap rive la, m pa t ap janm gentan rive tonbe al nan djaz. Paske eksperyans ou t ap fè m pa ka tonbe nan djaz. Men gen bagay m pa t viv. Ou pa t konnen. Epi kounye a la, 10 mamit lapapen an, chak jou m bouyi. Gen yon sèvant ki vini, li manje avè m. Demen si li vini, li manje avè m, apre li manje avè m. Katriyèm fwa a, m tèlman wont. Ou wè lè moun poko byen konvèti, ki ti bagay ba w pwoblèm. Men depi w gen Kris nan lavi w, pa moun, pa wè anyen. Amèn. Viv de Jezi. Amèn. Epi m wè sè a ap vini, m ale, m pran lapapen an, m al sere l, paske m te wont, se 4 fwa yo ap bouyi l. M pa t ko konprann lavi. Enben, chè sè mwen, se peche sa a m konnen m te fè devan Bondye. Apre sa, gen yon sèvant k ap pase bò lakay mwen, m di, sèvant, m konn a Sè Mari, m sot nan èpòt la wi, e pa ti bèl fèy mwen wè non. Fèy yo bèl. M pa konn si w manje legim, m ta pote pou ou? M di w mèt pote pou mwen. Lè l pote legim mwen nan demen si Dye ve, m pa gen grès pou m kwit legim nan, ni m pa gen bwa pou m chabon pou m kwit legim nan. M te gen yon chèz ki te kraze, m kase chèz la, epi m netwaye legim nan, m pa konn kwit legim sa a. Epi lè legim nan kwit san grès, epi m al goute legim nan, legim nan amè tankou fyèl. Men timoun yo te pè m. M ba chak timoun yo yon bòl fèy amè a. Timoun yo pa ka ri, bouch yo se rete, se chou, chou a bouch yo. Men m te gen 15 kòb, 3 5 kòb. M achte 3 mantalta. M kase mantalta, m mete ti kras nan bouch chak timoun yo. Pou amelyore soufrans timoun yo. Nan demen si Dye ve, m monte Boutilye avèk 70 kòb. Men m pa t gen 70 kòb la non. Se yon pitit pitit mwen m genyen. M gen yon pitit mwen ki te gen yon timoun, ki te gen 7 mwa. Epi te gen yon vwazin moun peyi m, li di, kote nou prale la? M di, n ap sòti. Li di, pita, ti machann, men m ap ba w sa pou achte sirèt. Li ba pita 70 kòb. 70 kòb la, m al Boutilye avè l. M fè 3 jou ak timoun yo. Pandan m sou mòn nan, m ap priye timoun yo anba. Epi timoun yo te gen yon pye zorany ki fèk ap kale ti zorany. Epi timoun yo ale. Pye zorany sa, ki bò l te ye? Nan devan legliz Boutilye a. Lamontay Boutilye? Lamontay Boutilye. Epi timoun yo, epi pastè Desroches ak pastè Zoun monte ti pye zorany lan, yo keyi ti zorany lan, yo manje. Kounye a yo kite 3 ti grenn pou mwen. Men lè m vini m wè l tèlman si m pa ka manje l, m pa wè sa, dlo ap koule nan zye m, m pa kite yo wè. M pase nan mòn nan. Lè m rive nan dèyè mòn nan, m jete l. Lè m desann, m te gen yon ti mayi moulen. M gen yon pitit fi m ki rele Bamoun ki marye kounye a. Li kase yon bwa chèz, li brase yon ti mayi moulen san grès. Li ban m moso. Lè nou ap manje, li tèlman bon. Enpi m di, ou ta kwit plis. Kounye a, lè l al kwit ankò, li ban mwen l, li rete sou lestomak m. Ebyen, se konsa soufrans mwen te ye, m pase anpil, anpil, anpil mizè, anpil soufrans, anpil doulè, se konsa mwen te ye. Enpi kounye a, m te al lwe yon kay, lè m al lwe kay la, zòn nan pa zòn mwen li ye. Epi m bliye, m pa konn kote pou m fè, lè m fin peye kay la, se yon moun bay peye kay la pou mwen, epi lè fi a vin ban m resi a, m pa konn ki wout pou m fè. Kounye a, lè m pèdi, epi fi a vin chèche mwen, m al rele fi a vin chèche m, pou l al montre m kay la. Pandan m nan kay la, epi m tande yon vwa di m konsa, ou pral dòmi Solino wi. Enpi m pa t ko konn Solino a byen. Te gon lè m ap pase, m prale Riyèl Nazon, m wè Solino a. Se sa k fè yon moun pa fè enteresant. Pinga w moute tèt ou pou konprann, si w di w pap fè yon bagay Bondye ka fè w fè l. Manman, temwayaj sa tèlman bèl. Ban m retire linèt la pou moun yo ka wè figi w byen. Paske Bondye sòti lwen avè w, w ap bay gwo temwanyaj la. Donk gen moun ki nan menm sitiyasyon sa w te ye a, donk ki ta vle tande temwayaj sa a, e ki pou kapab plis konprann Bondye, ki mèvèy Bondye kapab fè. Lè m gade ti kay yo, m di, O! Ti kay sa yo, mezanmi, m pa ta ka rete la. Epi pandan m fè yon vizyon, Leseyè di m, l ap voye m dòmi Solino, m pa konnen, zòn nan pa zòn mwen. Epi kounye a la, lè m al di yon sèvitè sa, sèvitè a di m, a wi, gen yon sèvitè nan zòn nan ki gen yon tanp wi, ki rele frè Richa. M pral di l sa pou ou. Epi frè a al di sèvant sèvitè a sa. Madanm sèvitè a kontan pou l resevwa m nan kay la. Pandan l resevwa m nan kay la, epi m al dòmi nan tanp lan. Pandan m dòmi nan tanp lan, epi apre 3 jou konsa, Leseyè pral ban m kòb pou m peye yon kay. Pandan m nan kay la, epi m la, m la, m la, epi kounye a gen yon sè ki rele m, sè a di m, Sè Mari, m wè w se moun ki konn degaje w. Mwen gen yon 10 dola la, m ta prete w li wi, pou w ta degaje w. Epi li fin ban m 10 dola, epi m desann lavil, m al achte tapi. Pandan m achte tapi a, lide m di m koupe l, lòt di m di m pa koupe l. M achte yo pa de lòd kole. Epi se yon mirak Bondye pral fè pou mwen. Epi m fin achte tapi a, epi m kanpe yon kote, epi m ap kriye. Pandan m ap kriye konsa, ki lè sèvis la, sèvitè a di, Sè Mari, vini m pale w, sa w genyen? M di, a, ou konnen, sitiyasyon m, m wè se yon moun ki prete m 10 dola. E, ou alò moun nan lavi a, ou pa gen sousi. M wè prete m 10 dola, m ap kriye. Li di, o, Sè Mari, ou gen sousi? Ou gen sousi? Leseyè ba w 10 dola pou w achte tapi pou w degaje w, w ap kriye? Vini m priye pou ou. Li priye pou mwen. Lè m monte ak tapi a, yo tou di m pyès. Dan la sware, kay mwen te ye a, kay la koule anpil dlo. Ou mèt mete konbyen doum pou ranmase dlo. Sa ye, Leseyè pa t kite m koupe tapi a, epi m te gen yon ti kabann an fè, m met timoun yo, m met timoun yo antravè. Antravè, yo kouche antravè, kounye a m pran yon tapi m kouvri chak timoun yo. Vwala men sa Leseyè te fè pou mwen. Amèn. Epi lè m fini, kretyen, gon bagay m pral repete la, eskize m an ekspresyon. Kay la m te rete pa espè nan mitan twa komòd. Epi chak komòd sa yo, pa respè, eskize m wi, m mande nou padon. Epi ap bay vè. Tout vè sa ap antre anndan kay la. M pa konnen nan ki sitiyasyon m te ye. Pil bèt yo ap antre anndan an. Kounye a se papye siman m sòti pou m achte papye siman pou m ap tiye bèt yo an tout kwen kay la. Alò, m pase anpil kalamite, m pase anpil eprèv. M konn gen 10 kòb, m achte 10 kòb lwil pou m kwit viv, pou m achte 10 kòb pwason, pwason te pil piyay, paske 3 lo vyann, 3 lo vyann pou 25 kòb, konprann, 3 lo bannann pou 25 kòb, 3 lo patat pou 25 kòb, konprann, manje an abondans, ou va achte yon fwa bèf pou 40 santim, ti mamit diri ap vann 10, a, bagay la te bon anpil, men m pa t gen opòtinite. Lè m achte 10 kòb lwil la, ou wè yon moun ki te konn ap tiye 3 poul dimanch, 3 poul lendi, epi m wete 6 poul atè, m al nan vwayaj, lè m vini m wete ak 16 poul. Lè m vin asepte Kris, m konn fè 3 mwa m pa ka kwit yon tèt aran sèl. Alò sa m di w fò w asepte pase nan dezè a. Amèn. Avan pou w antre nan Kanaran. Ou mèt di amèn kote w ye a, kote w ap gade nou an wi. Epi tou kounye a, m vin gen yon sèl ti wòb. Yon sèl ti wòb, ki wòb li te ye? Lontan yo te konn vann farin nan sak farin. Se yon sak te rele Sen Michèl, epi m te gen pitit fi m nan ki lòt bò a, te gen de ti sak edmi, m pran l pou l te fè leyèt, m pran l bay fè ti wòb la pou mwen. Yo fè ti wòb la pou mwen jip klòch, m lave l chak 3 jou, l vin blan. M te sere de moso chak kote m pase pou m te temwaye grandè Bondye. Men pitit fi m yo te pran l yo fè leyèt fi. Ebyen, se konsa, nou, kòm mwen te di w konsa, m te pye atè, m pa t gen anyen m met nan pye m. Vwala kounye a m kanpe nan pòt la, m di, Seyè, m pa gen bagay m met nan pye m. Enpi Leseyè fè yon ti lapli tonbe. De ti bolo ap vini a chak gon epeng sou tèt. Sa ki te montre m aprann kole bolo. Lapli a tonbe, pandan lapli a tonbe, se yon rivyè k ap desann oubyen yon rigòl k ap desann? Yon rigòl k ap desann, kounye a rigòl la vin ralanti. Pandan rigòl la ap desann, li vin ak de grenn sandal? De grenn sandal, de grenn boyo, chak gon epeng sou tèt li. De grenn boyo. De grenn boyo. Yo chak gon epeng sou tèt. Sou tèt yo. Epi m ale m pran boyo a, epi m vlope l nan rad mwen, men paske m te yon ti jan jennen, paske m pa t ko byen konprann Bondye. Epi si m te konprann Bondye, ki te mele m, ou te wè m pran yon boyo m met nan pye m, sa m ba w fè pou mwen? Epi kounye a, bon kounye a m pa gen moun ka di m pa mete boyo. M ap moute palè a sot avèk boyo. Paske m pa, se nat la, m se yon batime kote m pase, m pase anba bra m. Epi kounye a la, m ale m kole boyo a met nan pye m. Kounye a m al legliz ak boyo mwen, m al nan chenn ak boyo mwen. Epi ti rad la menm, menm chak 3 jou m la, li vin blan pa fòs. M te sere de moso pou m te temwaye chak kote m pase, timoun yo pran li fè leyèt fi. Ebyen zanmi, m pase anpil, anpil, anpil eprèv, anpil soufrans. Men m jwenn òf, òf la la dèyè tèt mwen. Òf la la, òf la la, maryaj la lè, pa sa kenbe m la pou maryaj. E Leseyè pa te vle m marye. Si Leseyè te vle m marye, jodi a w pa t ap rekonèt Sè Mari. Amèn. Ebyen sa k pase? M gen pitit gason m, pastè Zoom. Amèn. Men kounye a non manman, e E aprè tout soufrans sa ou pase, aprè tout mizè, kalamite ou pase avèk nou, e nou konn fè joune san manje, e paske ou pa jwenn lajan ki fè nou fè joune san manje, se paske ou te pran pozisyon pou Jezi, paske papa m fason demon t ap sèvi avè l, li te konn fè anpil lajan, li te konn ofri w lajan, ou menm ou pa t konn pran lajan yo. Sa fè w pa t konn pran lajan, donk se te pou koz levanjil. Donk, jounen jodi a, Letènèl dèzame li gon revèy li eklate nan lavi w. Se pawòl la di, si quelqu'un est en Christ, il est une nouvelle créature, les choses anciennes sont passées, et voici toutes choses sont devenues nouvelles. Donk, aprè nouvèl kreyati sa a ou vin jwenn nan, menm lè Lesenyè te pase w lekòl, donk li te pase avè w nan dezè a, men kounye a revèy la eklate tout bon. Nan pèp la dwe konnen kounye a, e kòman bagay yo ye pou ou, èske sitiyasyon toujou menm jan, èske Bondye vire bagay yo, menm jan Bondye fè m chante kantik la, m di, Jezi vire bagay yo, m pa menm moun nan ankò, bagay yo chanje, e pèp la dwe konnen kisa Dye fè pou ou, manman. Wi, m pral di w sa Dye fè pou mwen. M pral di w sa Dye fè pou mwen. Paske tout lè m vin gen konesans, m sonje ou pase avè m nan anpil zòn. Wi. Paske ou pa t gen kay, donk ou te toujou. Manman, m ta vle pou w pale de sa Bondye fè pou ou, epi yon lòt jou, nan lòt emisyon, w a vini sou kesyon pa m nan. Ebyen. Alò, aprè tout soufrans ou sot pran la a, m ta renmen jenn fi k ap gade nou, jenn gason, adilt, vyeya, k ape gade nou, k ape koute nou, m ta renmen yo konnen kisa revèy la fè nan lavi yo. Chak moun ki aksepte Jezi Kris kòm sovè pèsonèl, li gen yon revèy ki eklate. Vle pa vle, wè pa wè, revèy la eklate. Kisa revèy la fè nan lavi w, manman? Ebyen, sa revèy la fè nan lavi m, ebyen, fò m di w, mwen menm, m se yon moun ki renmen Jezi anpil anpil. M renmen Jezi anpil, ebyen, fòk mwen di w, Bondye fè gwo bagay pou mwen. E timoun yo, mwen te kòm. Èske jounen jodi a, ou nan menm soufrans lan toujou? Non, m pa nan menm soufrans lan ankò. Nan soufrans pa ka manje, pa ka peye kay. Non, Lesenyè. Donk, kòman sa ye pou ou kounye a? Lesenyè fè gwo mirak pou mwen. Mirak li fè pou mwen, li te. Lè timoun yo ap di m ap priye pou mwen, moun ap pati pa kat, pa twa, epi y ap plenyen di mwen menm m pa priye pou m pati. M di yo lè m ap pati, avyon. Manman, Jezi Kris fè anpil bagay pou ou. Anpil, anpil. Donk, pami tout bagay Bondye fè pou ou, kiyès ladan yo ou santi w pi renmen? Ou renmen tout, wi, men kisa ki pi gwo bagay Dye fè pou ou ki fè w plezi anpil? Sa m pi renmen, se lavi etènèl. Fè yon ti pale pi fò, manman. Sa m pi renmen, se lavi etènèl, paske Lesenyè fè m anpil gras pou l mete timoun mwen yo anndan vant li. Amèn. Sa se pi gwo mèvèy pou mwen. M pa konnen sa m ta ba Bondye. Menm lè m ta kouri tankou moun ki pèdi tèt li pou m rele anmwe chak jou, li pa sifi. Paske Bondye fè gwo bagay. Lè w gen yon pitit ou ki deyò, Bondye rantre l anndan l, lach la se bagay pou di Bondye mèsi chak jou. Gen moun se plis se materyèl, yo konte plis materyèl. Materyèl la konte, paske Lesenyè kreye l pou nou. Se yon degi l ye. Men sa w pi bezwen ki pi konsekan, se lavi etènèl la. Zanmi mwen, Bondye kapab kouvri w, kapab kache w nan eprèv ou, nan moman difisil ou. Amèn. Mwen konnen moman an difisil pou w se vre, men rete pa lafwa. Pa lafwa ke Lesenyè ap, epi mande Bondye lafwa tou, fò w gen anpil lafwa tou pou w kapab jwi Lesenyè. Amèn. Donk, rete lakay Bondye. Madanm marye, silvouplè mesye marye, si w te kite madanm ou, retounen al jwenn madanm ou. Mesye marye, si w te kite madanm ou, retounen wi. Jèn fi, pa fè renmen an absans Bondye non. Lè w renmen an absans Bondye, jèn gason, ou fè echèk. E madanm marye yo, manman? Madanm marye yo, rete avèk mari w, grate tèt mari w, mari w ti vyann fri. Mesye marye yo, pote ti siyèt met nan bouch madanm ou, karese madanm ou. Nou gon bagay nan nou menm, lè n koze a moun nan, moun nan jèn, nou akòde, men kou moun nan pèdi yon grenn dan, kou moun nan gon ti pwoblèm, ou konprann, moun nan se Selina li ye, se granmoun li ye, pa fè sa non, paske ou pral jije di wi, lè w kite madanm ou, lè w kite mari w, ou pral jije di, lè w pa respekte manman w, ou pa respekte paran w, ou pral jije di. Gade, fè lapè avèk Kris tande. Si w te gen yon ti bak nan lavi w, retounen vin jwenn Bondye. Mwen avè w ann sispann plenyen, paske lè nou plenyen Bondye pa kontan. Rete sou Egzòd 14, Bondye kapab pase avè w. Ke Bondye beni w, ke Bondye kache w, ke Bondye sere w. Mande m reklame yon epe a la men pou chak moun ki ta tande mesaj sa a. Amèn. Yon epe a de tranchan, pou Bondye rann ou terib, Bondye fè w mache an dife, an dife, a viwolans chay de gè a. Ke Bondye beni w, m fè yon ti bo pou ou ak tout fanmi w. Amèn. Donk, trè byento, mes frères et sœurs, n ap gen dezyèm pati a avèk manman nou, paske se youn nan moun Dye bay don de guérison. Donk, Dye sèvi avè l anpil. Mwen konnen se nan misyon l vini la, Dye fè anpil bagay avèk li. Dye fè anpil, anpil, anpil mèvèy pa mwayen de ministè Bondye ba li, ki se le groupe du Dieu vivant. Donk, li se prezidant dam misyonè. Donk, Dye fè l gras. Donk, li kite Boston pou l te kapab antre Ayiti, pou l vin an misyon, paske Dye ba l yon gwo travay pou li fè pa bò isi nan peyi Dayiti. Donk tout moun ki bezwen lapriyè, donk n ap mete nimewo sa a, w ap kapab rele. Pa bliye ou te avèk nou, se lemisyon Réveil en action. Pa bliye mes frères et sœurs, donk revèy la li dwe eklate nan lavi w. Nou pa ka viv san prezans ou.